Bonjou, sa fèt, se Dr. Droid. Nou retounen ankò pou yon lòt videyo. Nou vann pou 100 dola Bitcoin. So, se yon moun ki Ayiti ki achte Bitcoin avèk MonCash sou website nou an. So, w ap gade la, jan w ap gade la, nou vann pou 100 dollar Bitcoin. So, yon moun ki achte depi Ayiti sou MonCash, ok? So, kijan pou fè sa pou achte? It's quite simple. La, nou ka di, m di l ban m 5 minit, m ka voye Bitcoin nan. Mwen voye l epi di mèsi bou, bagay sa yo, ok. Pou achte li trè senp, ou al sou website nou an, website nou an ki se mizikhaiti.tech/transfert.php. W ap antre name ou, w ap antre non w, w ap antre email ou, nimewo WhatsApp ou, trè enpòtan, si gen pwoblèm se la n ap ekri w. Adrès Bitcoin ou, w ap ajoute adrès Bitcoin ou, w ap di pou konbyen kòb w ap achte, minimòm nan se 11 dola. Ok, so n ap fè yon quick example avè w, w ap antre name ou, pa egzanp, ou ka mete N Junior, ou ka mete email ou, ann di sa subscribe. Yeah. Ok, ou ka mete N Junior, and then ou ka mete email ou, and then ou mete nimewo WhatsApp ou, and then ou mete adrès Bitcoin ou ki toujou kòmanse pa 1, 3 oswa B, ann mete 1. Sa se yon fake adrès Bitcoin, mezanmi, pa al mete adrès Bitcoin sa lè w ap achte, paske sa se yon fake, se jis pou egzanp m ap fè avè nou. Ok, pou, ann di n ap achte pou 12 dola, epi lè w fin mete sa, w klike sou anrejistre enfo, epi 12 dola ap koute w 1504 goud, w ap voye l bay nimewo sa ki se Giovanni Levasseur, se nimewo WhatsApp sa ke w ap voye, ke w ap voye kòb la, ok. Nan transaction ID, w ap mete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, se 10 chif. Ou ka mete nenpòt 10 chif, fò l pa depase 10 chif, ok. Ou ka mete 0 jiska sa w vle a, men fò l pa depase 10 chif. Ou swa w pran sa kòm egzanp, ou mete, lè w fin voye kòb la sou MonCash, lè w fin voye ekivalan 12 dola ki se 1504 goud sou MonCash sa. Ok, epi w klike sou konfime, w ap jwenn yon resi la, ou ka screenshot li kòm prèv, w ap jwenn yon resi tou sou email ou an, resi sa w jwenn w ap jwenn li sou email ou tou. Ok, li di konsa w achte pou 1504 goud, men adrès BTC w te mete a, men processing time nan, ou ka jwenn li nan 30 minit a 24 è. Men WhatsApp nou, so WhatsApp number nou pou ekri nou. So, men email la, ou deja jwenn email la. Sa email la ke ou jwenn lè w fè acha sou website la. Pa bliye, si w pa voye MonCash lan pou nou, nou p ap voye Bitcoin nan pou ou. Fò w voye MonCash, montan MonCash lan, sit lan di w lan, fò w voye l sou nimewo telefòn MonCash ou wè sou website la, pou nou menm pou n ka voye Bitcoin nan pou ou. Mwen anpil moun k ap achte sou website la, ki pa voye MonCash la, lè konsa nou p ap okipe w, paske w pa voye kòb la, nou menm nou p ap ba w Bitcoin nan. Ok? Nou gen yon aplikasyon mobil ki sou Play Store ke nou fè, nou pral moutre w li, ki pèmèt ou konvèti Bitcoin an dola, dola an Bitcoin, Bitcoin an Dogecoin, Dogecoin an dola, dola an Dogecoin, ok? So, aplikasyon sa deja sou Play Store, li rele Bitcoin and Dogecoin Calculator. Li deja 100 telechajman plis, ok? So, gen anpil moun ki telechaje l. Li sou Play Store, sa w ka fè ladan l, ou ka ouvri l, pa egzanp, nou pral konvèti 0.005 Bitcoin an dola. Paske Bitcoin nan la pou lenstan, jodi ki 7 oktòb la, n ap pale li a 54 120 dola. Yon Bitcoin, ou bezwen 54 120 dola pou achte l. Ok, 0.005. Ou just klike sou kalkil, li ba w 270 dola pwen 60. Ok, kounye a nou fè Bitcoin an dola, nou pral fè dola an Bitcoin, n ap mete 270 dola pwen 60, n ap fè kalkil, li bay 0.05 Bitcoin. Ok, so ou ka konvèti Dogecoin an dola tou, si w gen Dogecoin, ou gen 200 Dogecoin, l ap ba ou 49 dola 37. E si w gen 49 dola 37, l ap ba ou 200 dola Dogecoin, ok? Nou pral mete plis fonksyon, nou pral mete Litecoin, nou pral mete Ethereum nan aplikasyon an. So, telechaje l sou Play Store. N ap kite lyen an deskripsyon videyo a, lyen website pou achte Bitcoin nan deskripsyon videyo a tou. So, se te Dr. Droid, n ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo.